Bonjou, bonswa lemond. Bonjou, bonswa Kayen, Kayèn. Nou konnen depi nan mwa sa a, se fèt Okay, ki se fèt Nòtredam, patwòn Kayen an. Jodi a se 13 out, nou la avè w pou nou vin fè w viv kòman vil Okay ye, kòman vil la ye, kòman vil la ap mache, kòman moun yo ye anndan vil Okay. Kounye a la nou sou 3 4 chemen. Depi w wè la, ou wè nou sou 3 4 chemen. Kote tout aktivite Okay, se la pou pase pou al Jeremi, se la pou pase pou ale nan zòn Lakòt, se la pou pase pou al anpil lòt kote nan depatman an. Pou moun ki konnen vil Okay, se la pou pase pou al Pò Sali. Depi w la ou wè se 4 chemen. M ap swiv Ayiti Pòp Pòt. Se emisyon pa w la k rantre lakay ou, k ap pote enfòmasyon pou ou sou jounal sa ki se Pòp Pòt Ayiti. Ann swiv, ann gade kijan aktivite yo ye, machin yo, motosiklèt yo, kòman sa ap dewoule nan depatman Sid la. Ou avè m, se François Jacquelin, m ap salye Ti Prince, bèl kameramann, m ap salye Titi, bèl kameramann ki se fè pati Pòp Pòt la, jodi a k ansanm avè nou. Ann swiv Ayiti Pòp Pòt! Bon, nou retounen ankò, nou retounen, nou sou 4 chemen an. Kounye a nou pran chans pou nou vin pale avèk yon chofè taksi ki chwazi bay yon ti doleyans, kòman l wè vil Okay, kòman l wè fèt patwonal la, kòman l wè fèt ki se Nòtredam, ki se patwòn vil Okay la. N ap salye w zanmi m, kòman w ye? Ebyen nèg ap ye byen, ou menm ou anfòm? Nou anfòm. Jodi a nou nan vil Okay, ansanm avè nou sou Ayiti Pòp Pòt, paske se yon gran chanèl, se yon gran chèn televizyon ki pase, ki toujou ap pran enfòmasyon kòman sa ye, kòman nou ye nan vil Okay. Kòm chofè taksi, kòman w wè fèt Nòtredam nan vil menm? Bon, aktyèlman, nou menm fò m di nou ke nou menm nou pa fete fèt, paske nou pa konn lan fèt sa. Men sepandan, chak fwa nou menm etan taksi, lòske nou ap fete, nou wè fèt la l ap fèt, sètadi ke nou konn jwenn yon ti bagay amelyore. Fò nou byen di w ke nou konn, nou menm taksi, nou travay trè byen, lè fèt la ale byen. Men pandansetan kounye a la, nou kapab di, bon, jan bagay yo ye la, pa gen fèt la pou le moman. Sa vle di pou ane a pa gen anyen serye? Bon, pou nou menm la, nou pa wè gen anyen serye. Kòm machin konn vini, konn pote moun, nou pa wè sa ane a. Bon, o nivo de machin yo, bon, nou pa wè bagay sa pou kounye a. Paske pèp la gen yon ti jan laperèz, sanble ke pa gen bagay. Kòman transpò motosiklèt la ye nan depatman an? Bon, nou degaje nou kanmenm, men sepandan, o nivo de jan ke nou te konn degaje nou, pa gen sa ankò. Ok, jan sa te konn ye oparavan, pa gen sa. E nivo sekirite nou menm, kijan kòm chofè taksi, kòman sa ye pou nou? Bon, o nivo de sekirite, fò nou byen di w, se chak moman n ap anrejistre nou se de ka la. Nou gen anpil taksi nou yo ki mouri. Pa egzanp, pou lòt jou la, nou gen youn la ki rele Bèna, ou wè tire soti nan ponp lan la, soti rive dèyè ponp gazolin nan lòt bò a, yo tire. Sètadi ke nou pèdi anpil chofè taksi nan moman sa yo paske pa gen sekirite. Ki mesaj w ap voye ba otorite yo, ba responsab yo, ki mesaj w ap voye ba yo, pou chofè taksi yo k ap fè nan lari a, ki diy, ki pa komik, ki pa nan afè moun, k ap travay de jou en de jou pou bay pitit yo a maten manje. Ki mesaj w ap voye ba otorite yo? Bon, mesaj nou ta ba yo, se ke si ta bon pou yo ta ban nou plis sekirite, nou t ap pi kontan, epi pèmèt ke nou kapab vire yon fason ki nòmal. Mwen pote mèsi zanmi. Ebyen, anfòm, ou menm. Nou pral chache plis enfòmasyon pou nou ba ou, pou gade imaj sa, jounal sa. Ou menm ki t ap tande n, like paj la, tande n, Pòp Pòt Ayiti. Ok, nou retounen ankò pou nou fè yon ti pale avèk tout moun k ap pase nan sosyete a. Chak moun gen yon kote yo repoze yo, chak moun gen yon kote pou yo degaje yo. Men, konn kisa y ap fè, konn kisa y ap defann, konn ki pwoblèm yo, pou nou chache, kèlkeswa kote yo ye, pou nou chache enfòmasyon nan men yo, pou nou transpòte l ba ou menm ki otorite, ba ou menm ki sitwayen k ap gade moun sa yo. Cheri, kòman w ye? Depi konbyen jou w ap viv bò isi, w ap vann bò isi a? Depi 3 zan m ap viv. W ap viv nan vil Okay? Non, depi 2019. Se moun se gran pitit, men w vin vann bò isi an. Dakò, depi konbyen tan w ap viv la, w ap vann bò isi an? 13 an. Ou gen 13 an depi w ap viv la. Men kijan w vann, kijan w degaje w? Lontan komès la te konn vann, men pou moman sa li pa vann menm lanmen. Pa anyen n pa ka fè pou n peye lekòl timoun. Li nou konnen, men l pa vann pou nou ka ede tèt nou pou n peye lekòl timoun. Se imilyasyon. Pou n vann sa la, nou gen dwa, nou twa gen dwa kouri, yon sèl ti pakèt tablèt la yo bezwen, nou twa kouri se yon sèl moun ki kapab pran. Sa pa reponn nou a bezwen pou n peye lekòl timoun. Paske n ap pran solèy, n ap pran pousyè. Fèt Nòtredam nan rive, ki se fèt pa e fèt e fèt manman e patwòn de vil Okay la, kòman w wè sa pou ou nan depatman an? Nou pa wè okenn chanjman non o nivo depatman. Ou pa wè okenn chanjman nan depatman an? Kisa w pral fè avèk lekòl timoun pou ou? Lekòl, nou te ka di nou pa fè anyen non. Sa pa ka reponn nou pandan 8 jou. la, li kòb li pa gen pou fè kòb, fòk nou al lakay li, al tout sa pa vann. Ok, a sa ou fè lavi timoun yo, men kòman ou viv? Kòman ou viv apre sa? M pa viv anyen. E sèl timoun m tire, se li m fè pase. Andeyò kote m ye a, lè m fè komès, isit la nou konnen bagay la se pye. Y achte l kredi, yo pa peye w. Ou menm ou vann se sa, kòm lè l vann, ou gen dwa al lakay ou a ti kòb ou vann, ou pa vann li kredi. Men lè l pa vann, ou konn fè 8 jou, ou konn fè 15 jou, ou mare li, ou al lakay ou. Ou tounen ankò, jounen pa bon anyen, ou tounen ou ale lakay ou, chak jou ou a ti kòb ou bay inifòm, ou bay rad, ou bay tout bagay, nòmal, pitit a pa nòmal pou nou menm menm. Konbyen pitit ou genyen? Ou gen 2 pitit ou kapab. Ok cheri. Kisa w voye di otorite yo menm ki la, k ap degaje w, k ap vann tablèt, k ap vann nwa griye, kisa w voye di otorite yo? Sa m ka voye di yo, fòk yo manyen ede nou menm ki pi mal la. Fòk yo pran yon chanjman pou nou. Sa n ap fè a, li ta dwe gen yon chanjman tou paske tout bagay monte, donk sa n ap fè a deja pa gen valè ankò. Donk nou mete pran konsekans. Fòk yo rache nou menm ki moun gen yon ti mwayen pou nou fè sa n ap fè a. Ok cheri nou salye w paske ou sòti la ansanm avè nou sou Haïti Première.